peyi, sèl krim on nèg fè l se avoka, l ansanm avèk pitit li. Li disparèt menm jou a akòz li te nan konfli avèk on chèf de gang nan blòk Tòsèl. On peyi kote polisye pral travay, yo pran l nan kamyonèt poutèt li se polisye, y ap tire revanj, ou tande kadav rache an miyèt mòso, pèsòn moun, fanmi l pa ka fè dèy li. On peyi, ou te tande ke kidnaping nan te pran on ti poz nan blòk Matisan, li leve, y ap kidnape moun pa pil e pa makòn. Ou tande ke 2 frè sot Tigwav, tou 2 nan men kidnapè. Kounye a, sou kesyon de 1 milyon, 1 milyon 500 mil dola US ke y ap mande. On peyi kote gang yo kounye a pa gen limit. Avèk zam nan men yo, y ap fè bal chante pou bon plezi yo. Gade sa k pase nan peyi a jedi, gade sa k pase nan vandredi, gade sa k anonse la ankò. Mwen menm, chak fwa yo pale de yon akò pou peyi sa, m kesyone tèt mwen. Èske jounen jodi a, nou p ap mete sa nou rele serye nou deyò pou popilasyon an wè vrèman gon bagay serye k ap regle? On akò san òm dafè yo, Guerrier, franchman pou mwen se lave men siye atè. Poukisa? Paske CNDDH esplike 11 fanmi. Mèt Lucmane Delille pale de 11 fanmi. Èske se vre? Èske se pa vre? Jounen jodi a, si nou ap pati sou yon lòt baz, nou vle pou yon lòt peyi, yon lòt sosyete, kote pou tout moun jwenn kyetid despri yo, fòk akò sa a ta frape pòt 11 fanmi sa yo. Pou mande yo sa yo di de yo a, èske se vre? Si se pa vre, kijan n pral fè lòt Ayiti a? Kijan n konte bay patisipasyon pa nou? Si yo. Fòk gen yon priz de konsyans, fòk gon pale lajman laj, trè ouvè, san ipokrizi ant tout kouch nan sosyete a. Premyèman, fò yo jwenn hommes d'affaires de ce pays. Pou mande hommes d'affaires yo, moun ki gen anpil lajan yo, kisa yo reve de Ayiti? Èske Ayiti k fin fè tout sa l fè pou yo a, se konsa yo rekonpanse l an monè de senj, an po de chagren? Èske sa ap kontinye? Èske y ap kontinye bay timoun zam? Èske y ap kontinye bay timoun minisyon? Timoun ta dwe al lekòl e jounen jodi a, men zam nan vire kont nou tout. Èske yo pa santi enterè yo menase? Èske se sa yo te vle pou Ayiti? Fòk li nan fran pale a. Fòk gon fran pale ki fèt avèk direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, pou nou mande l kisa k pase egzakteman. Èske lapolis la an rebelyon? Èske l toujou gen kontwòl lapolis la? Èske se mwayen k pa genyen pou l esplike kote andikap la ye ki fè peyi a rive nan kafou l ye jounen jodi a? Fòk gon fran pale ki kesyone tou. Yo te di ke depi s on kote demand ap fèt pou lajan ameriken, se trans li ye. Èske dwòg la se transnasyonal? Kidnaping nan pa transnasyonal? Jodi a lè yo kidnape yon moun, y ap mande w 1 milyon, 1 milyon 500 mil, se an dola ameriken y ap mande w, e jounen jodi a nou pa gen aksè a dola. Chak fwa yo di yo enjekte sou mache a, nou konnen se yon demagoji, se la matyokrasi ayisyèn, e jodi a, Abse a pete nan figi yo, nan wikenn nan m tande yo di rezèv Bank Santral peyi Dayiti nan monè amerikèn li a zewo, e sèlman sou ti transfè y ap voye pou fanmi, y ap voye pou fanmi nan peyi Dayiti yo fè dap piyank sou li a, e sou li yo konte. Jodi a fòk gon pale lajman laj ki fèt. Nou bouke, nou pa kapab ankò, tout moun panike, lekòl ouvè, Kidnaping nan louvri pòt li, kout zam ap chante, bandi ap fè lalwa, bandi nan tout mache kounye a, afè leta a li inegzistan, se bandi ki mete chèf bandi yo nan mache, yo di konbyen pou moun yo bay chak samdi, m ap pale avèk kèk malere anndan mache, yo di kòb yo mande pou yo bay chak samdi a, yo menm yo pa fè l, yo pa fè l mansyèlman. E si yo pa bay li, yo p ap ka ret nan mache yo. Se konsa sitiyasyon an ye. Leta inegzistan, Leta absan. Fòk ta gon kesyònman k fèt pou mande Premye Minis Ariel Henry, kisa l ap regle, kisa l gen kontwòl finalman, ki andikap, kisa k anpeche l avanse? Èske se pa pil akò sa yo k ba l tèt fè mal pandan ke li menm li swadizan ap dirije, y ap mande tèt li, y ap mande arestasyon l? Ou tande bandi kounye a antre nan menm revandikasyon an, ou pa konn kilè revandikasyon an se yon revandikasyon politik, kilè l se yon revandikasyon bandi, tout bagay yo melanje, men mezanmi èske n ka fè yon peyi sa? E kisa n di avèk moun ki te deja envesti nan peyi a e ki vle ret nan peyi a, jèn ki vle ret nan peyi a, kisa, ki espwa, ki garanti yo genyen? Sa se la grande question. Fòk nou mache bò tout aktè sa yo. Mwen menm pou mwen jodi a, aktè nimewo 1 nan sa n ap viv nan sosyete a jounen jodi a, se laboujwazi. Gran komèsan yo, G11 yo, Fòk gen moun ki al wè yo pou mande yo ki rèv yo de Ayiti, kisa yo vle ofinal pou Ayiti.